manman m pou ou ka desann. E sa w ta pral regle a? Ou di m ou pral regle yon bagay lè fini se moun ou chita w ap gade wi. Kounye a se yon moun ap pase la pou w konnen bon sa l pase vòlè. Non, ou plis kon vòlè. Ok cheri, banm mete w alèz. Son se ti rad la m wè sou demwazèl la m wè l t ap fè w byen menm. M t ap gade l pou m achte l pou ou. Ti rad la w t ap gade sou li. Wi. Men w gen pawòl. Ou fè m pantan. Lòm chich. Nou la, sa vle di, e pa dat m ap chache w, m pa janm ka jwenn ou la, sa tan m vin la. Pa chita non. Men e sa m ap wè. Pa chita non lòm. Alò, ou konnen gon bann bagay ki sou do m pa ka nan chita gade non papa. E sa m ap wè, e sa m ap wè vre. Ou konprann? E kot Tifo la, ti pitit ou a? Li anndan, l ap etidye. Monchè, m gon bagay, on bagay m te bezwen di w. Sa se pou menm bagay la m p ap kapab. Paske m gen moun m di w, m gen moun ki pou mennen l lekòl deja. M p ap ka pran moun. E dayè, m pa t vle pran jenn gason sou katye a pou mennen timoun mwen lekòl pou mwen. Dayè m fè abònman, m pa kwè se sa w ap mande m ankò. Wi, m. Sonje w te mande m yon bagay konsa, men ou konprann. Wi, monchè, m te di w sa vre, men kounye a se yon lòt bagay m vin la pou m di w. Sa vle di, ou konn ti pitit ou a, tankou lè m ap swiv li nan katye a, ou konnen m leve ansanm avè l, sa vle di m yon timoun ki trè edike. Alèz, pitit malpougra pa ka pa edike. E sa fè m vin kote w la, pou m di w ke ou konnen, e nan zòn nan nou ye, ou konnen m pa, menm pa, dwèt mwen pa long. Sa vle di ou konnen m pa nan move. Men m pa dòmi avè w tou non lòm. Wi, non, sa vle di ou wè m vin lakay ou. Dwèt ou pa long, sa e pa pou moun lakay ou kon manman a papa w ki pou konnen li. Wi, wi, manman a papa m konnen tou. Men ki etid pou m ta gentan fè sou ou pou m ta konnen dwèt ou pa long? Talè, ban m di w yon pawòl. E, ou di tifi ou la enterese m. Enterese w oubyen? Li enterese m, sa vle di li enterese m, sa vle di kòm ou konnen m. Mwen sou ka konprann sa m di w la. Bon, ban m di w, sa w te bwè lè w t ap vin la? Dlo, wi. Oh. Non men lavi a chanje, bon moun ta bwè dlo pou l sou nan eta sa. Non, m pa sou. M panse se sou w sou oubyen pase melanje w se nan dòmi w ye. M pa kwè m ta gen pitit mwen. Kounye a pou yon vagabon tankou w, moun ki pa gen anyen, w a pye, kounye a w dèyè pitit mwen, kounye a ou ta bezwen antre nan vi mwen. Hein? Mèsi wi Jezi, mèsi wi, ou pa kite m mouri. Non monchè, e pa nan vi w monchè, e pa nan vi w. E nan vi pitit fi w la mwen anvi antre monchè. Nan vi pitit fi w la vle di pou n ka mete men ansanm, sa vle di. Bon, ou wè mwen menm. Ou wè si m pa saj, m fè lapolis vin pran w la. Se paske m saj. Lòm chich. Bon mizè m pase a pitit mwen. Edikasyon se bagay ki koute frè. M pa kwè se yon moun tankou w pou l ta mennen ban mwen. E pa jan de moun sa yo m bezwen vin nan ras la. Chache yon bagay ou fè tande frè. Ou tande sa m di w? Chache yon bagay. E dayè si w te konn rele m 3 fwa pa jou, rele m 1 fwa pa jou. Diminye non zanmi an. Silvouplè frè m. A monchè papa, monchè, monchè. Papa. Monchè. Ay m papa, menm tonton m pa dakò rele m. Alevwa papa. A papi monchè, ou wè lavi pa konn lavi monchè, ou mèt kite m jeni. Menm tonton m pa dakò rele m alevwa ou papi. M pa fè w wont non papi. Ou pap fè m wont nan kisa? Dayè m di w bat bounda w ale frè. A papa, ou pa konprann mwen, ou konprann mwen. E kè m, e pa mwen, e kè m. Ou pa kote m rete? Mwen wi. E wi. M ta renmen vin rete ansanm avè w. E wi. A monchè. Fè m deja. M bezwen gen paj pa m. Yo, sa k pase menn? Epa w konn dwèl nan pye w, sa k pase menn? Epa w ap soufri menn, sa k gen la menn? M pa kache de di w menn. Nèg manke mouri nan lari a papa. Nèg manke mouri, manke pèdi m wi menn. Monchè, de nèg m wè k desann sou yon machin menn. M pa konn nèg yo ki tan pent, ki tan penti, men. Nèg yo parèt, nèg yo di m, yo y ap ban m yon misyon. Men m pa konn ki misyon. Kounya m te ansanm avèk ti patnè ou konn wè ansanm avè m nan. Epi nèg yo vini, nèg yo ap di m yon bann bagay. Kounya la, m di m pa kapab. Nèg yo rale zam. Monchè ou pa t la. Nèg yo rale zam. Nèg yo baw nan pye m. Kounya depi lè a e soufri m ap soufri nan lari a. Mika! M pale w. Bonswa Èbi. Ou anfòm? M anfòm wi. Kote w prale? M ap sòti, poukisa kesyon sa? An pasan, kiyès moun sa Mika? Ex mwen an m t ap pale w la wi. Ah, ok. Bon, poukisa w mande m poukisa kesyon sa? Si w m wè w a pye, se jis anvi al depoze w. Non mèsi, ou pa konnen m gen machin, m ap sòti sou machin mwen. Mika, m konnen w gen machin, cheri. E pa t gen yon rezon pou w te reponn mwen fason w reponn mwen an. Ok? So, gen anpil moun, yo konn nan yon relasyon, imedyatman yo separe, epi yo tou ènmi. Non. Li pa konsa. Mwen menm m pa gen mantalite sa, e osi m vle w retire l nan tèt ou tou si w gen l, apati de jodi an. Ou pa sipoze gen mantalite sa. Sa se mantalite timoun li ye. Si m te nan relasyon avè w, nou pa nan relasyon santimantal ankò. Sèt, sa fini. Men sa pa vle di pou n ènmi. Poukisa n pa ka byen? Ou imajine w pou w ènmi avè m, pou m ap pase nan lari a la pou m wè w yon kote, pou w gen yon pwoblèm pou m pa ka ede w. Non, ki pa nòmal. Mwen menm tou pou m gen yon pwoblèm pou w pa ede m. Pou w pa ka ede m akoz nou te nan yon relasyon santimantal, nou jis vin pa ladan l ankò pou n ènmi. Non. Nou gen dwa pa nan yon relasyon santimantal, men nou toujou gen yon lyen damitye. Sa w mete sou pye a la menm? Pa manyen l fò, pa manyen l fò, pa manyen l fò. Monchè, e pandan m ap plenyen konsa, gon moun k ap pase. Kounye a moun nan mete yon bagay, yon zong isi sou li. Non, awa, monchè, ou pa ka pran bal menn, se zong isi w al mare mete sou li, e si li enfekte menn? Ou oblije, bon. Enben, m p ap ka kite w la non menn, ann lakay menn. Yo, anben kot lòt patnè ki t avè w la? Yo, nèg yo lach menn, ala pou yon nèg ap tire sou ou lè fin nèg la menn. Misye kouri. Kòman misye kouri a menn? Ala, ou ansanm a nèg la nan lari a menn, nèg la e pa pran w lè fin. Antouka Mika, sa w wè di w la se sa wi. Se vre nou pa ansanm ankò, men nou ka toujou gen yon lyen damitye. Eseye konprann li kounya kòm li pa la ansanm avè w. Tisen! M pa konprann, kote w pral la? Genlè m pa byen wè. Ann ale cheri. Mèsi. Bonswa wi. Sa k pase la Disen? Kote w pral a nèg sa a? Nan vye bout kay mwen an? M gen lopital anndan an? Nèg la yon vye bout bagay sal nan pye l? Gad eta tèt li, kote w ap rantre avè l la a? Bonswa kouzin. E m ta pral fè yon dezòd dèyè do w la wi, men m ap mande w eskiz. E jan w ap gade misye la se zanmi m. Nou leve ansanm depi tou piti. E m santi sa t ap fè m mal, m santi ke si m ta wè li nan lari an, m panse sa t ap vrèman deranje m si m pa ta ka fè yon bagay pou li. M eseye kanmenm. E depi aprè lè manman misye fin mouri, m pa t janm kwaze avè l. Se kounye a, pandan m anba a, m vin kwaze avèk misye k ap mande nan lari a. Imajine w, se yon zanmi. Yon timoun ke nou leve ansanm, nou konn tout bagay. Imajine ou ta kwaze misye nan lari a, ou pa t ap fè yon fason pou ede l. So, mwen eseye vin la avèk misye. Men sa w ap gade nan pye misye a, se yon nèg ki ba l fè yon move djòb, epi yo ba l yon bal nan pye. Kisa? Bal? Kounye a l pran bal, pa vre? Epi mwen menm ou bezwen mete l lakay mwen pou m ann afè lapolis, se pa sa? E pa sa, Tisen? Non, kouzin. Sa w panse de misye a, se pa sa. Mak sa w wè nan pye misye a, se yon nèg ki ba l tiye yon moun, li pa dakò. Epi wè nèg la nik just rale zam li tiye l. Ou konnen m pa konn annafè avèk move moun. Men kisa m bezwen. M pa pral jis mete misye antre anndan chanm non, e pa sa m vle. M jis vle mete misye anba galeri a pou m jis ka gen kontwòl li, pou m ka mennen misye lopital, pou l ka pran swen pye a. Paske si m kite l konsa, l ap gate. Se zanmi m ye, m panse ke w ap konprann mwen. Tisen, ou konn kòman m fonksyone deja mwen menm nan vye bout kay mwen. Ou genlè pa di l se 2 jou m ba w fè la tou. Ou pa di l sa? Kounye a, m konn depoze kòb mwen tout kote, kounye a m p ap ka lage kòb mwen anndan ankò, pa vre? Tisen, ou konnen yon bagay? Swa ke ou pran ti vagabon ou al depoze l kote ou te jwenn li an, oubyen ou menm pran ti pakèt ou tou ale avè l. M p ap pale 2 fwa, oke? Yòl, ou ka eseye konprann li wi, jan misye pale a sa vrèman touche l. Tout moun se moun, men tout moun pa aji menm jan. Ou ka eseye ba l èd wi jan w kapab. E jenòm, ou pa eseye ba l yon konprime? Paske m wè l ap soufri anpil e sa vrèman touche m. Non, m poko bay misye anyen non. Se nan lari a m kwaze l, epi m tou vin avè l. Ey, Yvertha, stop ok! Mwen menm ou konn kòman m fonksyone deja, nou zanmi depi lontan pa sa? M pa nan ni 1, ni 2, Disen ap pran malandren w lan deplase l avè l. Paske mwen m pa vle m pa vle vye bagay sa vin banm mikwòb nan vye bout kay mwen an la. E deplase la pou m pa rele lapolis pou nou. Yo baz. M pa ka fè anyen pou ou non men. Ou wè tout sa m di kouzin mwen pou l dakò men li pa vle aksepte men. Enben, pa gen pwoblèm. Paske m pa ka fè w pèdi tout bagay pou tèt mwen menm. Antouka, e nan lari a m te kòmanse. M prale. N ap toujou pale kanmenm. Antouka, e nan lari a m ye. Si Bondye ba nou chans, n ap toujou ka wè men. Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.